Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Jan n ap gade a la, ebyen tou lè 2 mesye yo fini pa chape po yo anba men dragon nwa. Epi, la pou la misye di zonbi a, kòm m pa pran nèg yo jodi a, men se konsa pou kontinye fè travay la jiskaske m pran yo. Men nou te konnen misye te gen yon dizon ansanm avèk zonbi an, kote l te di zonbi an, kote zonbi an te mande misye pou l ba l yon fanm pou l fè krèy. Ebyen, misye pa gen fanm nan vre, misye pa gen kenn fanm l ap bay zonbi an, men li te pwomèt li. Ebyen, zonbi an di fò m jwenn fanm nan. Misye pale yon pawòl a zonbi an, ebyen, l fè kè zonbi an kontan, ebyen, misye lage pye li, zonbi an di, pa gen pwoblèm, si w kenbe pawòl ou, m ap fè travay la, sinon, mwen pa konn nan jwèt ak vakabon. Ebyen, pandan sa fin fèt, n ap gade espri limyè a ki jwenn avèk towo sa k t al dèyè kran ke Prepre te ba l yon pwen lougawou. Ebyen, nou gade zanj lan vini, li delivre misye epi l di misye chache fè byen, pa tounen nan mal ankò. Ebyen, pandan misye sou wout pou l antre lakay li, n ap gade la Fanfan ki wè misye k ap pase. Ebyen, Fanfan pati dèyè misye. Pandan Fanfan ap kouri dèyè misye, ebyen, se konsa misye al kwaze ansanm avèk espri limyè a ki fè Fanfan fè bak. Ebyen, pandan espri limyè a pral chache jere Fanfan, se la pou la tou, Prepre ansanm avèk Eiffage debake. Ebyen, nou konnen lwa sa ki di yon chat pa ka kouri dèyè de sourit an menm tan. Ebyen, espri limyè a al fè erè sa, l al eseye kenbe toulède ansanm, ebyen, li pa kenbe anyen ditou. La n ap gade Keke ki rive kote madan BM, kote madan BM ap esplike l sa k te pase a. Ebyen la pou la, misye di, m kwè w te di towo a te ka pwoteje w, rele misye pou mwen. Ebyen lè misye vini, ebyen kisa Keke gen nan tèt li, se al aprann misye tire yon fason pou entegre l nan baz la. Ebyen jan n ap gade a, lè misye debake nan baz ak misye, nèg yo te kòmanse ap voye pye. Ebyen misye di non mesye, se nou k pou fè misye, nou pral aprann misye tire. La n ap gade FH k ap di Prepre poukisa w kouri, m pa ka nan bagay sa. Ebyen Prepre di misye menm si w gen granmoun sou ou dèfwa fò w kouri sinon nou pa t ap ret an vi. Ebyen misye di Prepre nou pa bezwen zonbi an ankò piske li trayi nou. Ebyen Prepre di misye èske w ta renmen dyab la kase kou nou? Yon ka nan travay la poko fèt, nou poko ka voye zonbi an ale kounya. Ebyen jan n ap gade a, Keke pandan l ap mache avèk towo a l pral aprann misye tire, se konsa yo jwenn ak ti jwè panda a. Ebyen misye pete kou, ebyen nèg yo pete bal dèyè misye men misye gentan lage pye l. Men pandan misye ap kouri konsa misye al tonbe sou Astrid. Kote misye frape ansanm avèk Astrid. Ebyen Astrid ap pale a misye, misye ap ouvri kò l sou manzè. Kote misye menm pare pou l bay manzè yon souflèt. Ebyen se konsa manzè rale granmoun nan sou misye. Nou menm ki ta renmen konn sa k pral pase, kisa Astrid pral fè misye, èske l ap kase pye misye a yon bal? Se ret branche pou pa rate anyen. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.